l'émission Orlando sous compas, présentée par Guy Wewe Radio Radioa, et supportée par Tele Anacaona, Cam Transfer, L'Automobile, Azure College, Degree Chiropractor, Mino Cosmetics, Rombacara, and Orlando Caribbean Fest. Et Natasha qui tourne encore? On profite et saluer tout le monde, parce que soir, on a une bonne chance pour me faire ça. Tout le on a dit encore bonsoir, bonsoir, nous retournons encore. Je ne connais pas, je ne connais pas toujours avec nos amis, avec Cynthia Makoy. Cynthia qui joue et qui joue qui Ok, c'est la première fois que je Je suis toujours en live, mais c'est un plaisir, je dirais, pour moi, même pour ma voix, pour nous parler des shows que j'ai faites là, mm -hmm. 11 avril. Ma présentation, moi, c'est suis moi, je suis Naïf. Mwen gen 9 an isi epi mwen seyon international fashion designer Paske mwen fe fashion show New York Mwen fe New York defwa la chie Mwen fe Los Angeles, mwen fe Atlanta mm -hmm. Epi mwen gen mali Paris Mal fe no, no, Paris Fashion Week at the end of the year But pretty much sa ke fèm pase jodi ya ah, Pou mwen fèm mwen konneke Chose sa ke mwen fe 11 avril la Se premi fwa mwen fe show pou konpwen mm -hmm. Som mm toujou showcase nan lot show moun Mbajan foun show pou kot mwen Som um, desi mm de foun show kote Ma fe tout E ma vide ave Mado Sot um, New York, Los Angeles, Tennessee We have different state of Mado Mado kap vini nan show wak

Et m'a bien 60 maro. C'est la première fois. Je crois que ça, c'est beaucoup de gens qui chaud. beaucoup de gens designer. ont designé faire un show avec 60 mados pour contre mm -hmm, mm -hmm, So dans ce nous toutes nous toutes nous regarder show à là tout faire à vous So please nous car si nous allons nous passer show à show aller 11 avril nous car checkez que à notre website www.smscustomdesign and also car car checkez estu Instagram, smscustomdesign.com and then you can check my facebook and essentia underscore design essentia Très bien. Intéressant. Alors, où sont des son designers international mm -hmm. et mm, c'est pas le malade qui permet de parler comme ça, par exemple? Yeah. mais. mais Lò te chwazi meti sa, par ekzamp, koman te wèl, well. ou te wèl, well, ou te, on te, on te, ici, te non, ça, bat pansè avèk a isi, ou te pansè uta pou kosovè? Non, prese wèm bat pansè avèk meti a, mèm di tout pa, paske lèm mvin isi, ma l'ekol isi, lèm fina gadyele isi, mbak a jen job, lèm mwen mbak a jen job, lèm te jen difisit pou mwen, y apè di mgoza you know fèm ge ekspeyans, mbak et bagay, so lèm di sa, mwen di ok, mbèm ale sa mkon fè, paske fèm mi mwen sa ou fè, yo koud, se sa Ça coûte. Somme commencez ça coûte pour Marie, m m l l pour petit moi, les gens l'église Gris, spécialement les ma pouet, les mamies des gars d'Afriquean. Ma vie est tout faite mes mêmes gens. Moi je dis waouh, qu'on a qui a posé une question qui m'guit coûte et puis moi on, on, on premier fashion show dans Orlando 2007. Après on fait faire fashion show à ah, New York, malen New York fashion week. Après on fait faire New York fashion week et puis this is it. So, apre mi soti New York, epi koleksyon mwen te yon nan number one koleksyon soti nan New York Fashion Week wi wi News. So, apre sa nou fèm fè sa, epi m koman sa fè chè diven plez, m gen kontra api zè kote, epi m koman sa fè rad pou kominote ya, mm -hmm. epi kon ya memwen. Ki sa ki ta suppose fèm moun kon dizayn lè? Ki sa ka suppose fèm moun kon dizayn lè? Fè se vò kon dizayn, fèm moun nan kon fè se vò kon kijan pou dizayn, enen, dezemman fèm kon kijan pou kou, toazemman fèm... Non, non, nan, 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 on monte comme qui sont public figure. Mm -hmm. Qui ça qu'ta vos faire mon bon designer qui pour habiller. Oh, ou bien artistes ou des hommes d'affaires parce que c'est sûr ce designer, c'est mon ne va pas habiller, c'est mm -hmm. ça yep. Donc ça veut dire fort mon sont pas même conscient de ça. Par mm -hmm. exemple, je fais une émission ça dans Orlando, mm -hmm. c'est pas de ma faille. Mm -hmm. Mon sont pas conscient que yo monsieur font pas important, je qui t'a dans une semaine, les focus émission sur Orlando de tout le monde qu'on qui Orlando

T'as supposé faire un homme d'affaires, un public, un qui public figure comme un designer. ce qui est important pour un pou homme d'affaires, un business owner, un celebrity comme designer? Pour qui ça? Parce que le design habillé, premièrement, il doit être mis sur le papier de la personne qui Deuxièmement, il doit être customisé pour baler, balayer. les le monde le voit, il peut dire Si nan min, ou pa ba ka, si son bizisonen sa koulor, son selibriti, ou baka le nan, nan, nan uh, Amazon, Boachan Rad, abwe san apren ou paret yo fen, fen, kon fen ki paret, menm kon menm Rad la avon. So, e sak fè di important pou okay. ou, pou ou, ka, kon um, dizayne, eh, ki dizayne pou ou, moun nan seli menm ki fè rad pou ou, sa moun sali menm li ka, li ka sekur an, um, an e fabrik ou, fè mm. ekzem pou kompayi mwen, si mfon rad pou ou, ou di mson tia bi gom fèl pou lot moun, mbak ka fèl. So, sa ou menm sel man kagèl. so nous avons ensemble nous créons design là nous choisis la tout ensemble après ça nous avons fait choisir là nous la nou fabrique ou qui choisi qui toile qui toile ou qui choisit beaucoup de radla, ou qui qui bouton même pas parce que mon toute ça c'est yeah ça c'est bien pour me pour me faire connaître tout ça even sur mm -hmm. website moi website moi en accès website pour choisir tout ça

des fabriques ça mais comme kombe parce que chaque fabrique dimension fabrique y ont compris parce que les customers là commencent 250 anti 3000 anti 4000 anti 250 300 what je dépendant dépend dépend de ça ma présenter les matériaux parce que matériaux je vous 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 250 dollars Job mwen se pou m, pou m supporte yo, m ap fel bo pou 250 dolar. M ap met yo pot nan tet nan fabrik, m ap chachan fabrik, ki ka bonan bodje tou, m ap fel. E konsa tou, si pa ekzabou, di mwen diyan m ban nan gala, m ban nan BIT, whatever money, ou di m pou m ap bi yo, m ap jen m ka meto nan rade 250 dolar. M ap jen m ka meto nan fabrik 100 dolar, m ap chachan fabrik 50 dolar, oh, m ap chachan fabrik, pou m meto la, ne pa fe sens. E se jodi yo gen aisyon w ap biye? Yep. Atis? Non, bag atis. M bezon atis yo, m bezon at <laughs> Mbezoun artist yo Se ou? No. E ou ka atisa? Non Mba artist pou li? Non mba mwen men, non mba atis Mbe artist, artist aisyen Mbe aatis aisyen Ki artist etranjè ou gen? Mbe aatis li mbe kou kase ti fèl Mbe kou kabal non Mbe kou siyen Mbe kou siyen So soon la pal paret Na wal wè Mbe kata kostouman yon shipin radio deja So mba ptan li mette radio Puyo sen de kotwa mbe mbe mpe mka Mbe aatis mbe zami

<laughs> Nanda chavri. <laughs> <laughs> Nanda chavri. Nanda chavri. Oble priye. Alors, enteresan. Ou kon aktivite wafen personel? Mm -hmm. E joudi a ki enteresan moun gen pou vi nan aktivite sa? Nan, enteresan moun gen paske show sa, son show, ma, ma prezante sis line. Nan sis line la tan kous ong wotou. Nan sis line la nou jwen high fashion. Nou jwen fashion, nou jwen suit, tabwe suit, wedding dresses, enen de the culture. Na pwe rad sot Haiti, na fwe rad kisto kou la parizap moun Haiti ya pounk moun. Moun baket moun ki bakon tradisyonel Haiti ya. pour nous avons un chapeau dans la tête de tout le monde, un chapeau à la tête de tout le monde. Donc, je ne vais pas présenter un peu de dans tout, parce que les show sont un rouge tout, pour présenter tout, pour tout le monde qui est satisfait. Donc, um, pour nous, nous avons un show pour nous gagner au 500 personnes dans le show. Donc, so, jusqu'à so présent, nous sommes presque so, nous sommes presque complets avec e, e 500 personnes. Donc, ça me permet d'assurer tout pour monde dans la communauté, nous avons besoin de soutien, nous avons besoin de sponsors. Si vous avez besoin de nous entendre, nous avons besoin de sponsors. So ou ka sen nou an e-mail tou SM, uh, SM www.fashonshow.gmail.com So ou sen da e-mail pou nou, nou ka avou e pakej sponsor apou nou. Nan sponsor nou fe yo, nan vendredi nou fon interview tout sponsor, tout bizone yo. So bi, nou mete yo sou um, nou mete yo sou um, em, sou dans la vidéo et puis tout le monde chita à manger dans le show parce que nous passe tout le monde après le show à finir tout le monde va manger mm -hmm. pour mettre tout le business au nez dans notre sponsor dans le screen et puis tout le monde qui connaît qui nous est qui ça a fait un côté cage business au stop là donc nous avons besoin de support dans la communauté pour le sponsor du show parce que le show est un show qui est vraiment grand parce que nous avons un grand nou gran maro nous avons un pile en pile maro et puis nous avons un pile en pile de belles choses dans le show un pile surprise dans le show très bien Ha ah, men, enteresan, e mba se ke euh, moun ki enterese, sta se posi antre kontak avek ou, esko goun mwen kontak ou sou WhatsApp ou Instagram, koto reskoze la lou feyo, mwen al gade. Ya, gade mwen, wapsa mwen se WWSM, which is right here, WWSM. Nemesien. SMS Custom Design. You got the, you got the, right here. Mwen mm -hmm. gade nou. Ou vle mwen ma ou sa sou mwen? Yes, please. You have to pay for that. <laughs> business is business. Ok. Fwe, fwe, fwe. Mwa we? Ya. SM koman? SM, SM custom, custom Design. Design. Mm -hmm. As you can see, people, sa se website ou ka vizite. Ya. Ok, mbay moun yo wewe la? Ya. Mwa bie base? Mwa bie base, oui. Mwen kile mwa bie base? Ou ka bie base konye? Mwa bie base. Mwen bie base. Mwen bie base. Mwen bie base. Tè mwen, an tou ka, enteresan, mwen dey konta gen nou nan emisyon. Mwen bakon etan chak, toujou konpare pou di mwen bop ale. Tam di, nap ton nou, 11 avril, mm. nan Showcase Room, mm -hmm. right? yep. nan winter, winter Garden, sou Kolonyal nan. Yep, Kolonyal. Yep. So, ta bezwen Kolonyal Drive. Si vous avez besoin de plus d'informations, vous mm pouvez -hmm. toujours l'inouïssi dans la télé à Nakaona, ou bien checker ensemble avec Cynthia sur Facebook Page li and Instagram li. So, et Instagram. Si est tout le numéro de téléphone ou quel le numéro de téléphone est 321 662 71 98. 321 62 71. 88. 98. 98. 98. 3, 2, 1, 6, 6, 2, 71, 98 71, 98 91, 98 Ok, thank you Mersi boku, se ton plezi pou mde avon Ok, mersi boku Mespere pou jè ou la rewisi Mespere pou next gala ou prale pou mma biye ou Bon, sou bezou mbiye, mwap cheke mma redza boudwa Mwen, mwen, mwen Mwen, mwen, mwen Mwen, mwen, mwen Mwen, mwen, mwen 11 avril. Ébr 11, 11 avril, 11 Avril, 11 mm. Avril, maybe, why is it maybe ke wey, se aysen wey, napsi bote aysen wey, so dasweto la pou mwen, ita vreman bon pou mwen yogi wey, ita vreman important, baske nou genye ma, maybe, nan gade pou nou wey, anotan kontak, ok, li posib, oh, ok, na pou ye, ok, chansou genye li posib, li posib, <laughs> oh, ouais, Mesdames, merci. C'est un plaisir de C'est un plaisir, ton plaisir okay. pas trop bien. Okay. Merci. Allez, merci en très bien. Bye bye.